Jounen jedi 29 out lan, ankò yè, katouch te chante tankou wosinyòl sou Bisantnè lan. Abitan k ap viv Kafou Bisantnè ak zòn Teyat Nasyonal toujou pa konnen ki sen pou yo rele. N ap gen pou n swiv yon repòtaj avèk Reginald Remy nan kòmansman jounal tout peyi an maten an ou sou Karayib FM. Tansyon kote bal t ap chante pandan plizyè èdtan, Bisantnè leve jounen jedi 29 out 2019 la ak vizaj yon espas dezète. Dwouy bal gaye tout kote, enpak yo parèt vizib, santiman laperèz la toujou fè santi prezans li, Bal kontinye ap chante. Moun Kafou bloke, yo pa ka pase Bisantnè tèlman bal ap chante, anpil nan yo oblije kase tèt tounen. Rezidan sa a pa rive bliye move moman li te pase ayè mèkredi 28 out 2019 la. Tire al tire plis ke 4 a 5 è tan jiska 8 è di swa l te la. Prèske chak jou la sou Bisantnè anba bouch Palè Nasyonal. Jodi an, w ap wè nan tout nivo, pa gen okenn moun kòmsi vyolans lan li fèb. Bisantnè pou li menm tounen jounen jodi a yon vale lanmò, pèsòn moun pa epanye. Pou w sot lakay ou, chak zanmi w kwaze, depi w di li lavil ou prale, li di w, a, pridan nan lari a wi. E ou menm tou, depi w fin kite Fontamara 43 pa egzanp, w ap vin Pòtay, ou tou sou yon presyon wi, e kòmsi tankou jan tout moun ap di se yon vale lanmò. Ou tou sou yon sispens wi, w ap kontwole kisa k gen, kòman wout la ye wi. E chofè pè, pasaje pè, moun apye pè, nenpòt sachè dlo k pete, ou sou strès. Popilasyon lage 2 bra balanse, lapolis parèt enpwisan, rezidan Kafou yo fè apèl ak solidarite lòt komin pou evite san kontinye koule epi pèmèt popilasyon an mennen aktivite l kè poze. Moun Kafou yo, yon demonstrasyon pou ke yo fè pou yo kanpe, bloke tout gran wout sid la pou pwoblèm lensekirite a rezoud. E pa Kafou, moun Kafou ki dwe bay yon repons. Yo sipoze nan nivo Kafou. Paske ensekirite ki gen la a jodi a, li pa Kafou sèlman. Yo poze tèt yo kesyon sou rezon ki ta lakòz se sèlman malere k ap viktim, pou yo ta gen yon men kache dèyè monte fenomèn sila a. M pa kwè gen kote yo fè bal Matisan. Se vre w ka tande nèg yo, yo sezi kamyon, yo sezi kamyon diri, yo sezi kamyon siman. Men w poko janm tande yo di yo sezi yon kamyon bal non. Sa vle di bal la gon kote l soti, l vin jwenn yo dirèkteman. Fò n poze kesyon sa yo jodi an. Yon sitiyasyon ki vin dejenere kèk jou avan reouvèti ofisyèl klas yo, sitwayen yo envite popilasyon an leve kanpe pou elèv yo kapab retounen lekòl san kè sote. Lekòl pral ouvri nan kèlke jou. Timoun yo se lavi yo lekòl. Kafou pa gen yon gran inivèsite kote pou timoun yo ale nan inivèsite, se nan centre ville. Donk kounye a, peyi a li bloke. Mwen panse moun Kafou yo tou fòk yo bay kontribisyon yo pou nou jwenn solisyon. Fò minis edikasyon nasyonal la poze tèt li kesyon, èske apati de 7 septanm li ka mande direktè depatmantal Lwès lan pou l al syeje sou Bisantnè a? Dayè, ou tande l nan tout perimèt sa, keseswa lopital, keseswa lekòl, keseswa biznis, tout fèmen anba a. Sa vle di, pè a li tout kote. Menm moun ki abite anba a tou, m gen enpresyon. Se chak jou l leve, l wè l, li wè l ap viv. Yon pwoblèm ki pa nouvo. Direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti a, dènye jou sa yo ap pran batèm li, popilasyon an ta sanble pa espere anyen lè yo konsidere akwentans yon seri chèf gang ak kèk gwo palto nan Leta a. Se dcpj ki te soti rapò ki di men kisa k te fèt nan masak Lasalin. Se dcpj ki di men konbyen fwa gen senatè, gen palmantè k ap kominike avèk bandi an. Men kòm kounye a se mesye a k direktè jeneral, ann tann pou n wè. Men piga okenn moun nan nivo popilasyon an pral atann ke pa egzanp presyon ansyen direktè jeneral la te gen sou do l la, li pa pral sou do misye. Gen de nèg ou ka anvi arete l, ou arete l efektivman, men ou pa janm rive nan komisarya a, ou resevwa lòd pou w lage l. Èske li menm l ap ka soti nan sa? Sa vle di popilasyon an jodi a, sou kont Bondye, bon n lage. Fenomèn sa lwen pou ta rezime a sa k ap pase Bisantnè a, orijinè Kafou sa a ap atire atansyon otorite yo sou kèk lòt ka. Pandan moun fokis sou Matisan, Bisantnè, kote kamyon ap sezi chak jou, kamyon sezi Bon Repo tou wi. M gon zanmi m ki ap fè biznis Hinche, li gen yon komèsan parèy li, nan mwens ke 2 semèn yo sezi 4 kamyon pou komèsan sa. Sa vle di, pandan tout moun fokis la sou Bisantnè, Matisan, ensekirite ap fèt lòt kote, sa vle di, pwoblèm nan jodi a, e pa moun Kafou pou bay repons lan, se peyi a an jeneral ki pou di bon a. Fenomèn ensekirite a kontinye ap voye moun ki sot Kafou osinon ki frekante espas sa nan peyi san chapo, malerezman kèk nan yo kout ke kout oblije travèse vale lanmò a pou al bouske lavi. Plizyè dizèn moun manifeste jounen jedi 29 out lan devan Marin Ayisyèn nan Bizoton. Se yon inisyativ Kri Moun Kafou ki regwoupe tout kouch sosyal nan komin nan pou te di non ak fenomèn ensekirite a k ap brase bil peyi a Sitou sitiyasyon k ap devlope nan rantre sid kapital la. Nan moman mach ap fèt, se atò kout zam t ap chante tankou pipirit sou Bisantnè lan. E n sot swiv repòtaj kolaboratè lan. Daprè pwotestatè yo, sitiyasyon sa deja gen gwo konsekans, enpak menm sou aktivite yo nan komin Kafou, kote anpil antrepriz menase fèmen pòt yo akoz yo pa an sekirite. Nan sans sa, yo mande otorite konsène yo pran tout dispozisyon pou garanti sekirite popilasyon an ki pa sispann viktim zak vyolans yo nan 4 kwen peyi a. Repòtaj Jean Georges Blaise. Anseyan, òm dafè, sendikalis, san konte lòt sitwayen nan sosyete sivil la, yo tout t al plante pikèt devan espas Marin Ayisyèn nan Bizoton, nan kad yon sitin kont fenomèn ensekirite a. Nou bouke, nou pa kapab ankò, se tèm mouvman sa a pou di non ak sa k ap pase nan antre sid kapital la ki daprè ansyen majistra Kafou a gen gwo konsekans sou fonksyonman komin nan. Selon Yvon Jérôme, kòm youn nan alatèt leve kanpe sa a, plizyè antrepriz menase fèmen pòt akoz fenomèn ensekirite a. Gon ekip gwo endistri nan Kafou ki menase fèmen pòt yo si leta, si pa gon solisyon ki pran. M gen palman aparèy la ki gen prè de 8000 moun k ap travay ladan l. An 2 okazyon yo pran kanntenè yo la e se dominiken ki ba yo pwodui, dominiken yo di yo p ap moute Kafou. Donk si yo pa gen bagay pou yo travay, y ap fèmen. Tout malere malerèz sa yo pral nan konje, yo pral nan chomaj. Nou gen MATPA la, nou gen PVC Duralon la. Tout sa yo se yon seri de gwo endistri ki bay sa n ta ka rele. Ok, yon pwoblèm de reyalite sosyal, donk nou bouke. Jiska prezan, gang yo toujou ap detounen kamyon machandiz pandan pasaj yo nan zòn Bisantnè ak Matisan, sa ki reprezante gwo defisi pou sektè biznis lan ki sanble pa konnen ki sen pou rele ankò fas ak tout dezòd sa yo. Òm dafè Rolfy Hall ki t ap rele anmwe tou pandan mouvman plante pikèt sa ap tann responsab sekirite piblik yo di yon mo. Rolfy Hall. Se kapasite pou genyen pou ke lè fòs, lè enstitisyon konpetan tèl ke lapolis, sekretè deta la sekirite piblik, lajistis, pou nou gen yon lajistis ki fòt, se ranfòse enstitisyon yo ki pou pèmèt leta pa bankal, pou ke nou gen yon leta regilatè ki kapab rezoud e adrese pwoblèm sosyal yo. Paske pwoblèm lan sosyal tou, en. Lòske manman pitit pa ka manje, moun nan pa ka manje, li vin pa ka dirije l, li pran lari, se delenkan jivenil sou tout lalin. Donk mentnan, n ap goumen pou nou ranfòse enstitisyon repiblikèn yo, lè sa n ap gen yon lòt peyi. Depite Kafou a ki pa t rate mouvman sa a tou, rekonèt sitiyasyon grav nan antre sid kapital la. Jacques Beauvil, akote manifestan yo, plis wè nesesite pou enstitisyon yo ta ranfòse kòm pi bon mwayen daprè sa l di pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Se kapasite pou genyen pou ke lè fòs, lè enstitisyon konpetan tèl ke lapolis, sekretè deta la sekirite piblik, lajistis, pou nou gen yon lajistis ki fòt, se ranfòse enstitisyon yo ki pou pèmèt leta pa bankal, pou ke nou gen yon leta regilatè ki kapab rezoud e adrese pwoblèm sosyal yo. Paske pwoblèm lan sosyal tou, en. Lòske manman pitit pa ka manje, moun nan pa ka manje, li vin pa ka dirije l, li pran lari, se delenkan jivenil sou tout lalin. Donk mentnan, n ap goumen pou nou ranfòse enstitisyon repiblikèn yo, lè sa n ap gen yon lòt peyi. Yon mobilizasyon ki p ap kanpe daprè manifestan yo ki batize mouvman sa a Kri Moun Kafou. Meyi Chanje kòm sendikalis ak Juste Jean Sergo pa kache santiman yo non plis. Nan jou k ap vini yo, si nou pa jwenn yon souf avèk Matisan, anben nou di, nou menm transpòtè, nou pral antre nan batay la nan 10 depatman an pou nou bloke peyi a jiskaske nou jwenn yon solisyon nan peyi a. Nou di afè ensekirite sa a, twòp san koule nan peyi a, nou bouke. Nou menm n ap ret tann pou vàn san an li fèmen, pou vàn krim nan etenn, pou tout moun kapab desann Pòtoprens a tout kyetid yo san difikilte. Sitting moun Kafou yo fè pati plizyè mouvman ki kontinye ap òganize nan zòn sid kapital la pou di non ak fenomèn ensekirite a ki fè anpil san koule deja nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. E malgre tou, sa pa anpeche gwo rafal kout zam kontinye ap chante nan Bisantnè a ki enprè jiskaprezan. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Alò, menm si ou pa abite Kafou, Bob e Blaise, nou sot swiv nan repòtaj sa, men sitiyasyon ensekirite kapital la fè fas jodi a pa kite pèsòn endiferan. Se ka abitan nan Kanapevè, yo menm ki deside mache demen nan Pòtoprens pou al di non kont ensekirite. Avèk nou an estidyo, Mèt Saint-Hilaire Jean Claude Rolph Laguerre, de sitwayen ki soti nan Kanapevè. Mesye, bonjou. Nou leve maten byen bonè pou nou vin la. Se pa nou, pa sitiyasyon Kafou, pa sitiyasyon Sid kapital la. E bonjou, bonjou Ayiti, bonjou lemond, e non pa m se Rolph Laguerre. E mwen se youn nan manm inisyatè aktivite sa a. E m pa di m rejte non sa w di an, men nou konnen tout kote an Ayiti nou viktim de ensekirite. Nan 3 dènye mwa k sot pase an la, nou pèdi plis ke 3 polisye e 2 lòt ti jèn, youn nan aktivite car wash nou sot pale talè an la. Donk, de se fè, nou deside leve vwa nou, paske nou konnen moun Kanapevè, yo toujou di men kijan nou viv, yo gon fason yo wè nou nan sosyete an. E poutan, se pa sa l ye. Gen anpil nan jèn yo ki patisipe nan manifestasyon kòrèkteman, san kraze brize, paske se tanperaman nou sa, nou gon fason nou wè bagay yo. Men kounye a la, nou deside pou nou pran desten nou an men. Pran desten nou an men an, nou p ap fè l sèlman pou moun Kanapevè, men se pou tout Ayiti an jeneral, avèk fenomèn ensekirite sa a k ap vale teren nan tout kote nan peyi an. Oke? Donk se yon mouvman ki pasifik, oke? Se yon mouvman kote ke w ap vin nan mach lan, ou p ap vin rele ni viv, ni aba, oke? Nou vin fè jès, yon jès ki senbolik pou nou montre Ayiti e lemond antye ke nou menm nou pa dakò ansanm avè l. E si nou rete konsa nou pa aji, peyi a ap tounen farin nan men nou wi mesye. Byen si tankou gran frè a sot di yon pawòl la, otorite yo vrèman, m pa. Si se farin e tounen moun yo, sa gang yo ap fè bon. Otorite yo vrèman, byen si ke, peyi a an dekonpozisyon. E pa manti. Byen si ke otorite vrèman se pa sa ki ka fè yo mache ou pa, men m panse se yon ti jès lanmou ke si nou ofri peyi an, m panse n ap gen yon ti souf, omwen lekòl la pral ouvri an la pou tout moun ka byen, e omwen pa kyè de kòman moun yo ap antre epi sòti lakay yo. Donk nou espere reyini yon kantite de moun pou voye mesaj kont ensekirite a. Bob se nou wè l pou Kafou, òganizatè yo pa rive jwenn kantite moun yo te espere a, alòske se yon pwoblèm ke tout moun ap pale de li, yo di yo pa ka viv, moun Kafou di yo pa ka travèse, yo gen anpil difikilte pou al nan aktivite yo, anpil fwa yo bloke Matisan, men envitasyon fèt pou vin di non kont ensekirite, òganizatè yo pa fè resèt. Bon, san m pa vle pale pou moun yo, rezon absans yo a, mwen menm m ka entèprete l nan yon sans. Se paske, finalman, yo rann yo kont ke yo bouke mache. Yo bouke fè mach. Yo rann yo kont tou ke y ap bwote dlo nan panyen koule. Lè moun ki pou ta adrese ak moun pou yo ta adrese pwoblèm ensekirite an, e yo nan konfizyon, yo nan dout pou se pa moun sa k ap bay, moun sa yo k ap bay bibwon avèk ensekirite an. Epi, lòt enkyetid yo genyen tou, yo pa vle lè yo fin mache an, ki swit ki pral genyen negativ pou yo k te mache an. E genyen k ap mache an, y ap mache anba move je. Avè, y ap mache anba move je, gen anpil je k ap gade yo, paske y ap viktim au jour le jour. Sa vle di yo vin mache an, nou mache anpil, men o final, ki rezilta? Si w moute desann, mwen m bouke wè mach. M bouke wè mach. Chandmas, sosyete sivil. Mach. Nouvèl sa, se paske te gen radyo sa ki egziste avèk de gwo potorik gason sa yo. Nou menm nou espere ke n ap pale e nou fè tout sa nou konnen, nou travay avèk tout gwoup, Sent Mari, Kanapevè, Site Meriken, Balanyen, Bwa Vèna, Lali, Tijo, Jivèna, Jivèna, e Kano, Nou fè pelerinaj nan tout zòn nan, nou pale avèk tout moun yo, tout òganizasyon yo, tout òganizasyon sosyo-pwofesyonèl yo, legliz katolik, legliz pwotestan, tout moun dakò e inisyativ la, yo di nou y ap mache ansanm avè nou, anpil lòt moun di y ap mache ansanm avè nou, nou gen Paul Henri Douillon, nou genyen e kòman mesye anlè a? Georges Duperval. Georges Duperval, tout moun sa yo mete ansanm, yo di, ebyen mesye se yon 2 douzèn mayo m ka ba nou, e men sa m ka fè pou nou, n ap mache ansanm avè nou pou nou rive reyalize gwo eksplwa sa n ap fè nan Kanapevè pou la premyè fwa. Randevou.